ap moute la. M ap moute la, m ap moutre nou yon bagay. Ou wè misye? Li te fèt ap ede nou la. Men kounye a, men l pran machin nan. L al, li pa vle rete. Menm kote nou te ye a wi. Ou wè misye? Ou wè misye anba? Men m ap mache tou piti la, e nan ice la m ap mache. Gade misye, kounye a la ki te la. Men li menm, tout se stupid man. Ou wè? Misye yon kote, ou wè ou pa gen kote pou ale, yon mòn, kounye a men misye pase, men sa t gen, men sa k rive kounye a tande. Nou wè? Nou wè bagay yo? Menm kote m te ye a, menm nèg ki t ap, m t ap pale avè l la, m di l konsa, piga l deplase, piga l move truck li a, rete kote l ye a, li pran truck la, nan menm bit mòn nan, èske nou wè? Gade, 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 gade. Misye m pa kwè misye pa mouri, m pa konn si l te sòti, misye mouri kanmenm. Paske truck la chavire ansanm avè l, tout bagay, men, oh, men m ap glise, tann mwen la, rete la. Men m ap glise. Sa t gen la kounya la, pa gen dyòl ki pou pale. Truck pa m nan, depi l move li, e menm bagay la l ap fè la tou. Ou konn sa m di w la? Gade, gade mesye. Men mwen menm. Misye te fèt la, m pa kwè misye pa mouri. Konprann? Misye fò l mouri kanmenm. Paske jan l ye a, gade. Kounya la, sa poko gon second depi sa pase la. Li kite menm la, se menm truck ki nan lari yo, misye ap bat pou l al pase nan kwen, pou l al pase avèk machin nan. Machin nan ap glise menm kote l glise a, li fini bagay. M wè kawotchou ap vire. Detan kawotchou ap vire a, men ni. Men misye tonbe la kounya. Sa fèk pase la. Sa poko gen. Pandansetan m ka gen yon minit m ap pale la, sa gen apèn gen yon minit li menm. Men pandan ke l t ap woule a, m pa t gentan pran videyo, lè l fin chavire a, m ap pran videyo a. Men menm kote m ye a, men truck pa m nan, li te devan m nan, misye te fèt vin la. Li te ansanm avè m. M di misye konsa, monchè, ou konn sa t genyen? Al mete bagay nan tèt ou, zòrèy ou ap friz. Men misye. My brother, that was you driving the truck? You? That was him? He was in the truck? Yeah. Okay. Thanks God, man. I thought you dead. Oh my God. Sorry, my brother, man. Brother, man, you gotta take it easy, man. You... Oh my Lord. Men misye, misye ki te nan truck la, misye li menm li sove, li pase nan lòt la, li pa mouri non. Men ni mesye. Nèg avè jakèt sa, li pa mouri. E te nou 3, nou 4 la ki te nan lari a la. Men misye, misye ap bwè yon ti dlo kounya. Men truck la, tande. Truck la chavire. Tout se stupid. Ou konn sa m rele sa? M rele stupid. Ou konn poukisa m rele sa stupid? Rezon, paske ou gentan wè li pa bon, pa vre? Ou gentan wè nan yon mòn ou ye, tè, wout la glise. Ou pa ka ale. Just rete. Pa misye kounya la. Men e nan eta sa a ke mwen menm m ta pral ye la. E nan eta sa a m pral ye. Jodi a se dènyè jou m. Kòm mwen menm mwen la, m pa gen ti, m poko, m pa gen kote la m pran avyon. Men depi w wè m pran avyon, dènyè jou m, mwen menm pou moun wè m dèyè bagay sa nan wout sa. Pa gen yon moun ki ka fè m pran menm yon twazyèm ou katriyèm jou. Si m jwenn taksi ki, kòm taksi pa ka vin la, m t ap pran taksi kounye a la, m fè yon tikè, e vini mwen m ale. Si elikoptè te ka pran m pou 1000 dola, 1000, 2000 dola, m peye 2000 dola, mwen m tounen al lakay mwen menm. M pa bezwen wè lanmò m konsa. M pa ta renmen l konsa. Wè? Wè? M ap glise la. Eskize. Si? Si? Gade. E misye, ou tande? An Spanish. Tèt chaje, wè. Men, nou konnen manti m ap ba nou. Wè? Tout moun ap fè videyo la. Men bagay la. Mwen m pa ka fè ti pa. M pa ka mache fò non. Paske chèk la chavire. Bagay la, pa m nan e konsa l ta pral ye. Depi pa m nan move. Depi sa m ye a, i move pou yon second e konsa l ap ye. Depi l move ase, e konsa l ap ye. Mwen menm, m retire kò m ladan l. M te mèt mouri nan fredi a. Mwen menm, m pito wè m antere. Men, gade pou wè. Men sa m ap di nou an, e pa pou di konsa e blag m ap fè non. Mwen menm m pa ka mache ladan l. Driver m nan, m gentan gen nèg mwen ki gentan tonbe deja. Men bagay yo. Nou wè long yon trailer, yon 53 feet, ala li menm l ap bagay. Misye podyab, misye soti anndan, li pa mouri. Mèsi Bondye, misye pa mouri, yon machin ki kraze. Men misye, se stupid li tou. Si w yon kote, Ou nan tèt mòn nan ou wè glise Ayisyen ap glise. Poukisa w ap bat pou al mete pwent kawotchou a pou al fè l mòde sou tè a, kounye a l pa ka mòde, kawotchou a menm ap spenn, men pwoblèm ki genyen an tande. Mesye, yon sèl bagay, yon nèg ki lakay nou, k ap fè djòb sa, nou menm ki lakay nou, nou te konn la deja, rete lakay nou, tann lè wout la bon nou menm n a sòti. Konsèy pa m ta ba nou an. Yo toujou di konsa mouri pi bon, ou fini. Men m wè chak moun ki mouri yo kriye. Lavi pi bon tande mesye. Menm lè nou konnen lanmò se yon pasaj oblije li ye n ap mouri kanmenm. Men de tout manyè, nou menm k ap fè travay sa, nou menm ki gen tchòk nou, rete lakay nou. Pa pran wout la tande. Mèsi zanmi m, se te yon plezi.